gang, spesyal, spesyal, men spesyal nou t ap tann nan, real and tcheke, alonje, longè, lajè, wotè, gwosè, epi ou gen real win men pou bab, mete bab an fòm, mete bab ou fre, pitbull, red bam ki gen ki, ou gen pwoteyin gason total la, ki la pou ba ou achandirans, retire bagay, fis, apre sa ou gen gòch nou Maka Jensen, ki pou mete w anfòm, tankou sa w ap jwe boul, ou konprann sa m vle di w la, sterilite, konbat, te kouwè sterilite, li bon, ou bon, ou bon natirèl, epi li jere kò a pou ou konprann sa m vle di w la, wi, non, ou gen tout sa yo la, zanmi, depi se w gason, se sa pou w pran. Mete w lakay ou, fò w gen yo lakay ou. Pandan ou pa gen gason pa gen lakay ou. Spesyal sa a, avan 14 fevriye, zanmi m, vin pran pou piyay. N ap di w piyay, n ap piyay k ap lage nan moman. Kontakte make pa mak pasyans pou piyay sou 47 54 19 00 pou kapab pou pran la. Si w pa gen yo, zanmi m, ou fè tèt ou mal, ou fè tèt ou mal anpil. Si w nan pou gen sa w lakay ou, ou pa bezwen menm koze avè fi ankò, se fi k ap koze avè w paske w ap pran yon nèg ki pwòp. De sa depi w ke se yon nèg ki pwòp. Paske me a real malerezman pou jere, ki di kout dèyè. Ou gen real women, gason pa konn lèd ak bab. E bab pa konn lèd. Ou gen pwoteyin, fi ap konnen ou strong, ou kapab leve li. Konprann? Epi, pwoteyin nan pa jis yon pwoteyin nòmal. Se yon pwoteyin pou gason menm li. Fi pa ta bwè pwoteyin sa. Paske li gen bon makaj jensen ladan l. Li gen bon pèti kola ladan l pou voye w anfòm. Konba sterilite. Bay likid blanch ou ase jarèt. Bay l fòs. Lè w fè yon timoun l ap al kriye. L ap santi l strong, l ap santi li sòti, men yon gason, mon ami. E li pa fèb. Ou gen makaj jensen nan plis.